depi mwen fin pale 28 oktòb 2019 la sou pwoblèm kouran an, nou gen anpil Ayisyen ki te konsène pa sa e mwen gen anpil moun ki rele m tou. E se konsa m gen yon zanmi ki te fè m konnen, ki te di m prezidan, pandan imèb sa yo ap konstwi, m konnen ke Leta ap depanse anpil kòb nan zafè kouran nan zòn Tigwav avèk Okay, e poutan zòn sa yo toujou nan fènwa. Sa vle di zòn yo toujou nan blakawout. Leta peye chak mwa daprè dokiman ke n genyen, dayè m pral prezante nou dokiman an, se yon dokiman ke komisyon enterimè ki te travay sou zafè sektè enèji an, sou refòm nan. Dokiman sa a klè, li di ke Leta ap peye chak mwa 2 milyon dola pou Okay avèk Tigwav. E poutan, Leta ap peye 2 milyon dola, moun Tigwav ap rele anmwe, moun Okay ap rele anmwe, pa janm gen kouran. Enfòmasyon ke m genyen, Leta ap peye 2 milyon de dola, epi genyen 6 megawat ki enstale Tigwav, genyen 6 megawat ki enstale Okay, e poutan, Tigwav gen egzakteman 1,5 megawat an fèt ki disponib. Sa vle di, kouran Tigwav la se li menm ki bay jiska Miragwàn kouran. Men malerezman, depi plizyè mwa, pou m pa di depi plizyè ane, Miragwàn pa janm jwenn kouran paske 6 megawat enstale a, se 1,5 megawat sèlman ke santral la bay. E poutan, Leta toujou kontinye ap peye menm lajan an. Okay menm, gen 6 megawat ki enstale, se 3 megawat reyèl ke Okay jwenn. Men sa n ap pale yo la, n ap di lè santral yo ap mache. Santral sa yo genyen dè mwa. Si nou rele nenpòt ki moun Okay la, mande yo depi ki lè santral Okay la te mache. Mande moun Tigwav depi ki lè ke yo te gen kouran. E m ap pwofite de okazyon an pou m fè, pandan m ap pale a la, pote dokiman an pou mwen. M gen yon dokiman sou, mèsi. Se di pou n gade devan kamera a, se Commission de pilotage de la réforme du secteur de l'énergie. Men, se yon somè egzekitif ki fèt le 3 novanm 2015, se yon rapò enterimè. E nan paj 4 la, m ta renmen pou m di nou, pou m li pou pèp ayisyen an, kisa ke moun sa yo, ki se de gwo ekspè, gwo save, gwo fonksyonè piblik, kisa yo te ekri. Li di ke la situation des cayes de Petit-Goâve et de leurs environs doit être adressée en urgence, vu que la ETRAC qui assure les services de production ne dispose plus de contrat depuis plus d'une année. La, n ap pale de 2015. Sa vle di, ETRAC pa t gen kontra depi plis ke 1 an, an 2015. Sa vle di, depi 2014, li pa t gen kontra. Elle continue, malgré tout, à fournir de l'énergie électrique à partir d'une puissance installée de 12 mégawatts pour une facture mensuelle moyenne de 2 millions de dollars américains à l'EDH. Sa vle di fakti sa a, yo bay EDH yon fakti 2 milyon dola chak mwa. Une régularisation de la situation semble laisser la ETRAC indifférente et les signaux envoyés lors des discussions montrent clairement qu'elle se sent plus confortable dans le statu quo. Sa vle di, ETRAC pi konfòtab jan bagay la ye a. Sa vle di chak mwa, 2 milyon. Ke yo bay limyè, ke yo pa bay, 2 milyon. Mentnan, men rekòmandasyon komisyon. La commission recommande fortement que l'État accompagne l'EDH dans une stratégie d'acquisition des équipements de la ETRAC en vue de pallier à toute interruption volontaire ou non des services électriques à la population des villes concernées. Lè n pale de vil konsène yo, nou pale de vil Okay avèk vil Tigwav. Mwen li l pou kisa e m prezante nou dokiman ankò paske gen anpil pawòl k ap pale. Mwen menm jodi an, mwen te di ke m pral kontinye, m pral korije, m pral inove. Nan menm zafè kontinite de Leta, m ap kontinye apati de on rapò de ekspè te ekri. Kenbe pou mwen. On rapò ke des experts te ekri, ke Leta te ba yo fè djòb yo. Jodi an, lè m te di an oktòb ke kontra yo, yo koupe. Kontra ETRAK la, se pa mwen ki te koupe l. Se yon kontra ki fini, se pa mwen ki sot di l non, nou sot tande sa dokiman an di. E pèp la k ap gade m la, m ap di nou, se yon kontra ki fini depi 2014. Sa vle di de 2014 a jodi a, ann fè yon ti egzèsis. 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, nou an desanm 2019, sa fè 6 an. Ann kontinye ti egzèsis la. 2 milyon miltipliye pa 12, sa fè 24. 24 kisa? 24 milyon dola. Miltipliye pa 6. 6 fwa 4 ba w 24. 6 fwa 2, 12. Sa ba w 144 milyon dola ke Leta gentan depanse deja. E ladann, Leta gen dèt, paske gon kote Leta te rive, li pa t ka peye ankò. Sa vle di li te oblije sispann. Paske se kontra, se te yon kontra ekri, paske ETRAK santral yo, nou byen klè se pou li yo ye. Leta pa gen santral pèsonn ke l ap janm sezi. E se pou sa nou wè m la jodi a. 144 milyon dola de 2014 a 2019 versus 8 jeneratris ke nou jwenn la a. E se menm ETRAK sa a ki kòmande jeneratris sa yo. Se de Caterpillar wi, ki ekivo a 9.5 megawat. Pa bliye sa m sot di nou. Tigwav ki gen 6 megawat enstale, se sèlman 1.5 megawat li resevwa. Jodi a, n ap voye 4 megawat Tigwav. Sa vle di Tigwav ap pral resevwa 4 jeneratris nèf. Se yon sèl Leta k genyen. An atandan ke building yo poko fini, mwen menm mwen te toujou di l, ti rès la, se pou ou pèp ayisyen. Lè m di se pou ou, ti rès la se pou moun Tigwav, ti rès la se pou moun Okay. M pran desizyon, jodi a, m ap voye 4 jeneratris sa yo Tigwav, e m ap voye 4 lòt yo. Sa vle di gen 4 megawat ki pral Tigwav, gen 5.5 megawat ki pral Okay. E sa m ap m pwofite pou m di moun Tigwav ak moun Okay, yo menm jodi an, m mande notab ki nan vil sa yo, notab ki nan vil Tigwav, notab ki nan vil Miragwàn, notab ki nan vil Okay e tout lòt komin ke gwoup sa yo pral alimante, fò nou reyini avèk delege yo, avèk majistra yo, fò nou reyini avèk tout lòt moun nan kominote a pou n al gade kouman afè peye kouran an, paske pa bliye, nou pa fè gaz isit. E sa ke n ap voye Okay, jeneratris sa yo ke n ap voye Okay avèk Tigwav, Dèlko sa yo, fò n pa bliye sa, s on operasyon pwovizwa. Se pa de jeneratris ki pral la pou rete vitam aeternam, paske pa bliye n ap fè yon refòm nan sektè enèji a. E refòm nan klè, li di kisa? Gen 4 matris, dizon 5 matris enèjetik ke n priyorize. Sa, matris enèjetik yo, anfèt, li pral itilize gaz natirèl, enèji solè, enèji ewolyèn, byomas avèk idwoelektrik. Sa vle di, jeneratris sa yo k ap pati a la, se sa granmoun rele yon boukannen pou tann bouyi. Sa vle di, olye nou tann pou se nan 1 an, lè, dizon 1 an, 1 an edmi, nenpòt ki lè, lè ke apèl dòf fin fèt pou antrepriz ki gen apèl dòf la mete santral ki pral mache o gaz natirèl Okay, pou mete santral Tigwav, pou enstale sistèm solè pou fè maryaj la. Anvan sa, nou pa ka kite moun Tigwav avèk moun Okay ak moun Miragwàn nan fè nwa. Se pou sa n pran gwo desizyon sa a. Mwen konnen gen anpil pawòl ki pral pale, men pèp la jodi a, m ap mande nou pou nou kenbe sanfwa nou, pou nou kenbe kalm nou, paske nou te vote m, nou mete m prezidan, nou te vote m, nou mete m prezidan pou m vin goumen ak soudevlopman, pou m vin goumen ak lamizè. Nou pa t mete m goumen a pèsonn. E se pou sa gwo desizyon sa yo, lè yo pran, yo difisil anpil. Fò m di nou, jodi an lendi m sot fè yon wikenn, Pòtoprens la t on jan boulvèse, tèlman jeneratris sa yo pou yo te leve la kote yo ye a, gen anpil pawòl ki t ap pale. Men anfèt, nou respekte sa lalwa di, e jeneratris yo, gen 4 nan yo ki pral Tigwav, gen 4 nan yo ki pral Okay, pou moun Okay avèk moun Tigwav, ke m ap pwofite, moun Miragwàn tou, Prezante nou ekskiz mwen, paske m te di nou m gen posiblite pou te mete kouran nan peyi a 24 sou 24 nan 24 mwa. Men gen anpil mi ke m jwenn. Gen anpil gwo dlo m oblije janbe. Gen anpil dife m oblije travèse. M ap mande nou ede m. Lè m ap janbe dlo sa yo, ede m janbe yo. Lè m ap travèse dife sa yo, ede m etenn wout, dife sou wout mwen pou m pase. Paske mwen pran desizyon an, depi lè wè m te di nou ti rès la se pou nou an, se pou nou m ap travay. Pa gen pèsonn ki ka bloke m sou wout sa. Moun Tigwav, moun Miragwàn, moun Okay, veye afè nou. Jeneratris yo se pou nou yo ye. Apati de jodi an n ap pale a la, pa gen afè 2 milyon dola ankò. Sa vle di mèt jeneratris ki gen Tigwav, ki gen Okay yo, kòmanse chèche pou antrave yo. Leta pa nan se zafè moun. Pran afè w pou antre, pou edh antre ak pa l. Paske jodi an, Tigwav avèk Okay, 2 santral sa yo, se pou edh yo ye. Sa vle di yo pou Leta. Sa vle di se Leta ki ap Tigwav, se Leta ki ap Okay, k ap la pou bay limyè. Pa gen posiblite 2 milyon dola ankò. Mentnan se lajan n ap bezwen pou n achte gaz avèk pou n fè sèvis nan jeneratris yo. M di nou ankò kenbe kalm nou. Kenbe tèt nou frèt pou n wè kiyès ki vle mennen nou sou bon chemen an. Sa vle di, gen 2 chemen. Gen chemen limyè a, gen chemen fènwa a. Se nou menm pèp la k ava chwazi, paske ti rès la se pou nou. Mèsi anpil.